Hit lan pa etènèl. Djouby Eden. Sa k ap rete pou mwen an se biznis m ap fè la yo jodi a la. So guys, m envite tout moun pa gaspiye ti kòb nou, sitou si w ap viv Ayiti. Djouby Eden. Si w ap viv Ayiti, pa gaspiye guys. Mindset business, mindset. Pa ban m konsèy sa pou m fè ak ti monnen pistach ke Bondye ban m chans pou m fè a. Djouby Eden. M depoze l kote m vle, m fè sa m vle avè l. Paske demen si Dye vle, lè m pa ka chante ankò, m pa ka redi senti m fin di, m pa ka monte stage ap fè grimas, fè lòk, fè bagay, omwen m a konnen m gon ti kounouk k ap antre yon degouden k ap pote ban mwen. Ouvè kò w. Nou konprann? Ki pwogrè Ayiti fè nan 5 dènye ane yo la, nan 10 dènye ane yo la? Ki pwogrè n fè? Djouby Eden. Ki pwogrè peyi a fè nan 5, 10 dènye ane yo la, 15 dènye, ki pwogrè n fè? Nou yon peyi, nou pa gen anyen non, anyen. Ou gen pitit ou la, kote w ka pran pitit ou la w al avè l la kounye an la? Djouby Eden. Kote w ka pran pitit ou, timoun ki gen 2, 3, 4, 5 an, pou mennen l enjoy? Di m ki kote an Ayiti ou ka mennen l enjoy?